Li te enpòtan pou m pale avèk gran piblik lan jodi a. Pandan maten an m antre nan nò peyi an, m kwè li te vrèman enpòtan e pou n reponn a moun k ap fè atak kontre nou yo. M pa kwè kanaval ka tounen yon zouti politik. Lè yon moun pran kanaval pou panse sa ka twonpe pèp, se lontan bagay sa te ka fèt. Kanaval la pa ka efase lajan fon Petro-Caribe, li pa ka efase grangou ki anndan peyi an, li pa ka efase pwoblèm ki anndan lopital yo. Sepandan, ou ka depanse anpil lajan sou baz ou pral fè kanaval, m pa kwè sa pral pote rezilta. Se nan sans sa a nou di tout moun, manifestasyon ki te gen jodi an, pou n te kapab mobilize vil lan, li anile pou plizyè rezon. Non sèlman advèsè nou yo ki t ap fè tout kalite atak kontre nou yo ki gen nan yo kite vil lan. Dezyèmman, gen Tropicana avèk 7 an k ap sòti tou. M kwè l te enpòtan pa rapò tradisyon vil lan pou ke aprè midi a se pa yon batay politik oubyen batay kanaval, men se yon batay mizikal ki pral gen antre 7 an avèk Tropicana. Nou menm nou mande tout moun yo, il fo ke yo al enjoy yo pou yon jou. Sa vle di nou mande aswè an pou pa gen yon peta ki tire nan vil la. Moun yo, dè demen, apre kanaval, ranmase bòt nou, ranmase senti nou pou nou kontinye mobilizasyon an. Se nan sans sa a nou te vin fè videyo sa pou nou te pale avèk peyi an, pou nou di tout moun, mobilizasyon p ap kanpe, epi tou moun k ap di peyi an se nou de, se pou nou de. M pa kwè sa. Peyi an li sèlman pou pitit Desalin yo. Moun tou k ap di nou pa ka bare yo. M pa kwè nou ka bare yo jan w konprann bagay la non. Se yo ki pa ka bare nou paske yo te eseye bare nou deja. Se pou yo di yo p ap ka bare Moïse Jean Charles ankò piske nou pa nan yon peryòd elektoral. Nou poko vin ak pawòl sa yo. Moun sa yo pa bezwen konte ni entènasyonal, ni moun o nivo lokal oubyen nasyonal sou baz yo ka bare inisyativ pitit Desalin yo ankò. M pa kwè sa. Jodi an m kwè li enpòtan pou tout moun kapab al enjoy yo, pase Tropicana avèk Septan pral nan vil lan, e nou swete n ap repete l ankò pou pa gon peta ki tire nan vil la.